Bonjou tout moun, kijan nou ye? Jodi a mwen pa pou kont mwen, mwen avèk savon po pèch lan. Ok. M konnen ke mwen gen yon pakèt lòt videyo deja ki pale de chak grenn pwodui m yo endistenkteman. Men, vu ke design pwodui yo chanje, epi pri yo chanje tou, m te jije bon pou m te fè yon ti videyo pou chak grenn pwodui endistenkteman. Jodi an, videyo sa, se avèk savon an ke m ap fè li. Paske m twouve li nesesè, si yon moun ap achte yon bagay, fòk ou konnen kisa w ap achte a. Savon po pèch la, se yon savon, alò, ki diferans li genyen avèk lòt savon, e poukisa ou oblije achte savon po pèch la? Savon po pèch la, se yon savon ki fèt a baz de pwodui natirèl. Li ede anpil nan kolajèn nou, nan, kòman yo di, complexion nou. Premyèman, li fè yon pwodui exfoliating, sa vle di li foubi kò w, san w pa bezwen foubi l. Li retire, paske po w, menm lè w wè l konsa, ou benyen chak jou, menm lè w pa pran pousyè, ou nan friz tout jounen, po w an kreye de nouvèl patikil. Chak jou li gen de po mòt ki pou tonbe. Donk, ou pa foubi kò w chak jou. E menm lè w t ap foubi l, li pa t ap sifi. E ou pa ta sipoze foubi kò w chak jou, sitou po vizaj ou. But savon an li menm, li vin fè yon efè de netwayaj an pwofondè. Ok? Paske ou wè, toutotan po an netwaye, toutotan l clean, se menm jan avèk yon kay. Lè kay lan clean, ou wè ki aspè l bay, li fre. Depi po an byen clean, li fre. Enben, se menm pwoblèm sa, se sa ke savon po pèch lan fè. Li pirifye po an, li clean li, li netwaye l, donk li fè l vin sen. Paske pa bliye, po pa bezwen nesesèman pou l wouj. Po an bezwen clean, li bezwen an sante pou l ka rete bèl, pou l ka rete fre. Gen moun, ou konn annik wè l sot nan douch al lave vizaj li, vizaj la fre, san l pa nan pase krèm, anyen. Savon po pèch lan, gason sèvi avè l, fi sèvi avè l. M ka di se best seller mwen. Se pwodui ke m vann plis. Se pwodui ke m vann plis nan tout pwodui m genyen. Se savon po pèch lan ki vann plis. Paske fi achte l, gason achte l. Nou konnen gason on ti jan pè achte krèm, but pou savon an yo vide sou. Sitou gason ki gen koulè fonse, gason ki nwè anpil, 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 anpil yo. Ou wè lè tip de gason sa yo sèvi avèk pwodui po pèch lan, li fè yo vin fen. Se tankou se yon moun ki sot nan yon frijidè. Kòmsi li fè moun nan vin fen, po moun nan rete fre. Tankou w wè moun ki gen akne, moun ki gen pwoblèm bouton nan vizaj li tout jounen, tankou moun ki pè itilize krèm, ou ka itilize savon po pèch lan. Paske li gen shea butter ladan l. Li gen myèl ladan l. Se yon savon ki fèt avèk po bannann seche. Po bannann se yon bagay ki gen anpil pwoteyin, anpil vitamin. Ok, sa se pa an Chin m achte l, ni se pa sou website moun m achte l, se mwen k fè l. M konn sa m met ladan l, mwen use li. Mwen use li, mari m use li. Mari m se yon moun ki nwa anpil, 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 anpil. Men li fen, savon fè l vin fen. Yon gason pa bezwen pè, ou ka itilize savon pèch lan, w ap vin fen, w ap vin fen, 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 fen. Sitou si w nan peyi kote gen anpil solèy, ki gen pousyè, ou travay kòmsi nan bagay ki ka bagay po, ou bezwen savon po pèch lan. Se pa yon bagay ki pral fè w grimèl, men se yon bagay k ap netwaye w, k ap fè w vin fen, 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 fen. W a di se moun ki nan pase filtè tout jounen. W a di se moun ki nan pase poud. Ya, savon an fè sa. Ou pa bezwen pè ke w fi ke w gason, ou kapab achte. Se travay sa ke savon po pèch lan fè. Li fè w fen, li netwaye w. Moun ki gen akne sevè yo, ou bezwen savon sa. Paske gen anpil pwoblèm dakne ke w genyen, se bouton, se mikwòb ki ba ou l. Ou bezwen yon bagay ki pa pral fè w eksè sou po w, men ki ka ede w netwaye l, ki ka ede w tiye mikwòb. Moun ki gen egzema, moun ki gen gal, ki gen dat, ki gen bagay k ap leve sou po w, men cleansing bar sa, ou bezwen l. Ou bezwen l pou use. Paske premyèman, li se yon antibakteryen tou. Li se yon antibakteryen, ou bezwen l. Ou bezwen grenn savon sa pou met nan twalèt ou, pou bay moun lave men yo. Paske men sa, li pral nan figi. E lè kote ou wè men an fin sal, li pral nan figi an, se li ki pral bay bouton an pi devan. Ou bezwen l. Moun ki gen egzema, moun gen lota, dat, vye bagay ap leve sou po ou. Menm lè ou pa sèvi ak krèm, ou gen dwa pè ou di krèm ap fè w grimèl, but ou bezwen savon an pou ede w, pou clean ou. Donk, se rezon sa ki fè mwen enterese nou achte savon an. Jan m di nou an, se li m vann pi plis. Si yon moun achte youn jodi an, l ap achte 3 demen si Dye ve. Paske yo, petèt ke li fè efè pou yo, epi yo wè itilite l. E mwen menm, mwen gen 2 zan depi po pèch deyò, m pa itilize lòt pwodui. Mwen rete jan m ye a, m ret koulè m ye a, m pa chanje koulè. Ok? E gen de lè tou m pa menm nan pase krèm menm. Pase savon an li fè prèske tout afè m. Ok, donk moun ki gen akne sevè, ki gen lota dat, ki gen gal, moun ki gen pwoblèm bakteri, moun ki gen pwoblèm mikwòb sou po w, ou bezwen savon pou pèch lan. M ta vrèman konseye nou achte l. Si w gason, ou pa bezwen pè achte l. Bon, menm lè w gen koulè fonse, l ap tèlman vin fè w fre, l ap ba w yon nwa fre, yon nwa fen. Se konsa l ap fè w. Donk, se ti enfòmasyon sa ke m te pote sou savon pou pèch lan, paske m panse ke nou te bezwen konnen poukisa nou oblije achte yon pwodui ke y ap vann nou. Ok? Li vann 12 dola, w ap jwenn 3 pou 30 dola. Li disponib Ayiti, si w aletranje tou, w ap jwenn li sou website lan. Oubyen tou, ou ka rele m nan telefòn, nimewo a nou konnen l deja, epi nou kapab achte oubyen order pwodui lan.